Félix, ou s on gason tankou tout gason. Lavi a ka mennen w kote li vle. Men depi w gen rèv, depi w konn kisa w vle, ou ka bite, ou ka tonbe, men ou pa dwe ret kanpe. Dekourajman ka fè lavi a ba w defi. Mare senti w sere, pa dekouraje. Pa kwè nan fanmi, pa kwè nan zanmi. Yo p ap ede w, yo pral kontan depi w echwe. Anpil se trèt yo ye, trèt makiye yo ye, zanmi kleren yo ye, tanbou de bouda yo ye. Félix, fò w konprann lavi a, fanm ka pyeje w nan lavi a. Tout se kou. Kisa w di m la? Ou genlè konnen mwen m nan tenten ansanm avèk moun. Ou pa konn nan tenten ansanm avèk moun, tande. Apa w kenbe kòlè? Tande byen sa m di w la. M pa janm nan grimas ansanm avèk moun. Kisa w pral di mari m nan? M ap di l sa. Sa w ap di l la? M ap di l sa. M ap di l tout sekrè. Epi oke, pa gen pwoblèm tande. M pral fè Félix deyò, tande. Alèz li te twò alèz. Alèz li te. Wè men w ap mete l deyò la, m ap jwenn li pi fasil. Pa gen pwoblèm, gason. Ok. Ya. Pè Kolo! Pè Zabi! Sa k gen la? Ah! An m antre non. Ou konnen, kounya la, ou fin gran nèg, m ap rele w ou pa vle reponn. Bon, non se pa sa, m t ap regle yon bagay la. Sa k ap fèt menm konpè? Enben nou la, n ap swiv tou piti. Monchè! Malman! Sa k fè m pase kote w la? Pyès m te genyen an. Monchè, pyès la ekspire. Kounya m pase kote w pou m wè si w a gen yon ti kòb pou m te ka achte yon pyès ti kawo. Ou konprann? Kwè men, ou pa bezwen pè. M ap tchwe misye pa tante. Ah! Men yo di pyès ki konn espire yo, yo konn de espire dèfwa, ou te ka tann pyès la pandan l espire a pou w vide m sa atè monchè. Ah, oh, e pa manje l ap manje l. Se atè m ap tann li. A di depi l espire, a di ou ka wè, van an vante l, epi ou wè m cho cho. Sa w di m la? Egzakteman. Ah, monchè, si se pou kòb, m pako gen kòb la nan moman. Lobo, ou mèt lan pase. Oh, e pa ou madan Lobo. Ah, e mwen. Se mwen. Ah, ou konnen m la, konnen m fatige nan konsa chak jou depi m dòmi la. Bon, m al travay ou fatige. Bon, m pa gen travay. Sa m te di w lan? Ki se ye la? Kòman di sa? Oubyen sa m te pral ansanm avè w la? Ah, mwen m te gentan di w non. Mwen m te gentan di w non. Hey! Oh, ki bagay sa? Bon. Hello, ou serye? Bon, ou pa ka zanman m pou w ka bay. Non, m pa dakò, m pa dakò. Kòman non an? M pa ka nou alèz depi Ayiti, mwen m pa ka nan bagay sa, m pa kabrit, m pa kabrit. Ou pa kabrit alè fanm moun ye? M pa kabrit. Èske fanm moun ye? W ap vin di m pa kabrit la. Gade, de chwa. Sa w la si w pa la m te di w, w ap tou soti jodi, w ap tou ban m kay la. Ah, mwen, Oubyen, mwen, w aksepte. Mwen si pou m met deyò la, dlo poko menm deyò, dlo poko te. Hey, men kay sa e pou pel. M panse jan w ap pale a se de ti lajan w vini. Egzakteman menm! Bon, ay, si w gon 200 dola pou ban mwen, si m ka moute mòn Pilbo, ou wè sa m di w la? M pa gen lajan. Konpè Zabi, ti lajan m gen an se sèl 50 dola. Wè, sèl 50 dola ameriken li ye. L ap ba w plis ke 200 dola wi. Ah! L ap ba w plis ke 200 dola. Li ka ba w nan 800 dola ayisyen ou 1000 dola. L ap ba w. Degaje w ban m misye sou de ti grenn chèz. Se lajan vèt ki nan men m wi. Lajan vèt. Ah monchè, misye mouri depi anlè. Ban m misye, ban m misye pase fò keyi misye. Pase misye te repete yon mo avan yè li di konsa, si yo ta kidnape m, m ap jwenn lajan. A di se tansyon sa k nan tèt li. M pa konn ak ki konbyen baz bandi misye pale pou fè voye vin pran m. Ban m misye sou lè sa. Se pa bon moun. Si w pa ban m misye jwèt la, se pou mwen avè w l ap rete. Degaje. Ah, nou pa bezwen tout sa. Konprann? 50 dola ameriken nan men m. Chè, m pa konnen. Si sa m achte a pa fin kont, m ap pase kote w ankò. Ebyen, ou mèt kite dosye a. Non, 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 non. Ah, m pa, ah, konpè. Nou pa vide moun atè ankò, konpè. Ou mèt bay, bay, ou mèt bay. Ou peye l. Ah, lo poko peye, lo poko peye. Talè, w ap bat mwen? M M pa di m ap bat ou, men ou ap fè m. Se swa w aksepte sa m di w la oubyen w soti wi. Ou pa ka chaje vwa kon sèl vèb, bagay sa. Men konjige l, aksepte l. Ou pa konprann sa m di w la? Non. Swa w soti oubyen w aksepte ak sa m di w la. Non, oh, kòman? Kòmanse pa desann kabann nan. Kòmanse, kòmanse. Desann, desann kabann nan. Ou serye nan sa w ap di la? Non, m pa serye non. M pa serye. Mwen menm m te pale avè w m pa t serye. Desann kabann nan! Epi pa nève m plis non. Ah mon bon, bon m pa gen kenn fanmi si lè w ap di m desann kabann nan epi sa w vle di la mwen. M pa gen pwoblèm avè w non. Èske w ap aksepte? Non, non, non. Epi desann, desann! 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 Mwen m pa ka nan bagay sa. Bon m pa ka brit mwen. Desann, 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 desann! Desann! Oh mwen m pa ka brit ou pa ka m nan bay mwen konsa mwen. Eh, eh, wè? M soti. Konsa, tanpri, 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 poukisa ou poukisa ou voye rad yo atè a, tanpri. Men, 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 men. Ale, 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 ale. Kite m fè yon ti tan, kon m jwenn yon ti travay, ma. Ale! Kon m jwenn yon ti travay, ma, m ap lwen kay. Ey, pa nève m non, pa nève m, pa nève m. Oh Bondye. Ou pa vle aksepte sa m di w lan? Fè wout la. Bon, lè w di m ale a, bon, m pa gen, konn jan pòt la ouvri. M pa gen fanmi isi. Bon, lè w. Pase, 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 pase. Ale, ale, ale. Fè m pa wè w la. Figi l. Genlè panse kay sa e pi bèl. Ti bagay lan nève m wi. Yo di l fè yon bagay men li pap fè. Ou mèt bay vag, ou mèt bay. Oh monchè! Oh! Poud, poud konbe poud vann? Se 250 goud wi. Monchè li pa vann chè, men se moute mòn desann mòn nan se li k di. Ha! Fò w konn sa. Bon m konnen malfèktè w ou konn vole. Ou konn vole, w a pase anlè monchè. E pa tout lè w ka fè pye w detounen non. Gen de kote w prale, gade, lè cheval mete w atè, ou pran milèt, lè w pran milèt, ou mache a pye, kote bisiklèt pa monte. Èske w konprann? Monchè, sa w konnen, ti piti nèg mwen an la, li nan wout depòte. Malgre m ap fè tout sa w la, kilè sa m pale avè l la, li di m konsa, li nan wout depòte, leta pran l. Se nan avoka k ap diskite pou li la. Pit la prèske rantre Ayiti. Humm. Tout moun ap di wi m gen dyaspora, m gen sesi, m gen sela, men pitit mwen prèske depòte paske leta pran l. Leta lòt bò a pran l. Ah! M tande l genlè, li genlè mache nan mitan wout, nan mitan wout A di li pa mache sou kote wout? Non, l ouvè kò l nan mitan wout la, machin ap vini pa pou li, yo konn se tèt moun tèt pa dwat li ye, leta pran l. Yo di y ap depòte l voye Ayiti. Kounye a se priye m ap priye, priye m ap priye, ride m priye. Kèt! Si yo ta voye vin Ayiti la biznis mwen kraze wi. Ah! Se piti sa m wè l kòmanse ap fè fòkè avè m wi, m ba l on kòb avan m pa ka konprann ni m wè ah m pa di l anyen. Sa k gen la? Ak voye w vin la? M vin dèyè kòb mwen baz. Kòman w vin dèyè kòb la? Avè bon kòb m tande w ap vin di m konsa wi se isit se lotbò. Kiyès k ap peye w? E pa mwen k ap peye w? Sak Gade bèl tenis wap met nan pye gade valè bagay map achte met sou ou lè fini kounya la wap dim konsa ou se isit se lotbò m pa konprann sa wap dim la non ou travay pou yo m konnen men m peye w ou pa sipoze ap vin dim konsa ou se isit se lotbò oh kòb twò piti ap kriye epi ou te nik met ajenou nan pye m non te kriye pou kòb la monchè ki Mwen ansanm avèw sak plis travay pou kòb la? Sak plis travay kiyès ki bòs? Sa m te konn de bòs de bòs la. E nou 2 kap travay pa gen la kesyon de bòs la. M pa bezwen konnen se mwen menm ki voye w fè operasyon. Ou tande sa m di w la? Se mwen k voye w fè operasyon. Pa gen anyen pou w ap vin di m. E mwen k bòs la. Ou wè sa w fè ou konnen w ka peye chè. W ap peye l wi. Ou konnen mwen e trayi la ou konn sa m te di w trayi la mouri la. Ou ka met bal sou ou a nenpòt lè wi. Ok. E sa m di w la wi. Ok. Sonje sa m di w? Ve pou Lè nou rankontre n ap wè sa. Lè nou rankontre, nou rankontre. Son biznis w ap fè avè m? Ah non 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 Pa met sa nan tèt ou si yo wè Ayiti konn biznis mwen kraze men lè m di w biznis mwen kraze a ou konnen lè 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 ou gon moun son katye ou wè sa m di w la ki gon timoun ki lòtbò ou ka gon pwoblèm la ou tcheke l. Wi ou vire pawòl la. Wè èske w konprann? M pa vire pawòl la non. Talè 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 mèt Albè ay bon ti dlo m tèlman sezi. Wè ah m pa vire l. Kòman w wè? Bon, e, m ta pral bwè dlo a vre wi. M gon ide la, se fo 50 dola ameriken. E pou l al chanje l pou yo fout bat li. Pou yo fout kraze tout djòl li. Nou fout anmèdan. Depi nou tande yon moun gon pitit ki pati, ki al yon lòt peyi, nou fou, nou fou. Nou mande malè pou li, nou mande pou yo kidnape li. Pou nou ka fè lajan avè l. Se fè fè se nan kote yon baz bandi ye non jezi lal chanje lajan an kote baz bandi ye pou yo ka konn se kèk vòlè l ye lal chanje lajan an pèt yo ta fout tire l wi. Pou yo ta fout tire l. Konn sa k pase menn? Wè, kòm ou te travay ansanm avè m, m pa gen pwoblèm, m ap peye w wi. Ou konnen n ap jere sa. Pase mwen menm, ou konnen. M ap pale avè w tande m. Gade silans. Silans. Silans! E mwen k ap pale avè w. E mwen k bòs ou. Sa k ba w zam? E pa mwen k ba ou l? Anben, si m fè nèg yo pa touye w avan e la, e pa mwen? Ok. Ou konn sa n ap fè? Nou gon bagay nou pral fè la. Nou gon kou nou pral fè la. Ou wè la, m ap ba w plis. M ap ba w plis. Ou wè, depi kou a byen pase, kou a byen pase, m ap ba w plis. Pase m wè w ka travay, sa k fè m kenbe men avè w. Ou tande sa m di w la? M wè w ka travay, sa k fè m kenbe men avè w. Men ou mèt poze san w, kòb sa a, ou wè l gentan kraze, e sa k fè m tou di w, m pa ba w ladan l ankò. Pase m te gentan ba ou, ou te, li gentan kraze. Bòs ou kraze l. Dayè deja m te achte yon pakèt rad ba ou. E dezyèm kou a, kòman, kòman, kòman? Dezyèm kou a monchè, m di w m ap jere w monchè, sa w gen la? M ap jere. Ou gen de chwa. Sa m ta fè la? Sa ba yo ye la menm? Ok. M konn sa m ap fè. Ok, m konn sa m ap di l ok. Oh cheri kòman jounen an ye? Bebe w ki jan jounen? Vini vini kòman w ye? M anfòm e ou menm? Ah m fatige fatige anpil travay. Kòman jounen an te ye pou ou? Ah bon ou vrèman mal la si w konnen anpil travay paske moun ap fè sòti rantre ou konnen lè w ap travay sou biwo a fatig. E pandan w ap pale la m pase kot Felia m pa wè l paske m bezwen misye. Sa w fè? M pa wè misye. Sa w fè? Non, m pase lòt bò kot Félix la m pa wè l. Félix ou sa pitit? Humm. E ou wè l ou pa konnen l. Bon, Ou wè l ou pa konnen l. M wè misye n alèz depi tou piti, m pa kwè m abitye a misye anpil. E si l te pran m nan figi w lè la w t ap konnen? M pa konprann. Pran w? Kòman pran w lan? Ou sezi? Ou sezi? Men nan ki sans m tande si se kòman pran w nan men m oubyen kòm kèlkonk? Ou sonje m t ap rap m te di w konsa l ap gade m l ap gade mwen jan lè m vire tèt mwen m gade l epi tou li vire tèt li. Ou te di m non avan li fè gade m. M sonje w t ap di m yon bagay konsa men m pa kwè Félix ka fè jan de bagay sa. Li manke met men sou mwen talè a. Manke met madanm mwen wi. Ok. Ok. Madanm mwen wi Félix ta fè yon bagay. Ou wè ou vin la ou pa ka parèt pou di ou wè m santi m byen. Li manke met men sou mwen. Kounya se pa fòs m fè ansanm avè l, ou konnen li bay, m fè fòs ansanm avè l. Men ou pa gen kontwòl kote misye fè pou mwen, ou pa gen kontwòl. Men fò m chache, fò m chache. E pa zanmi w te mennen vin ban mwen, e pa zanmi w te mennen vin ban mwen, vin mennen zanmi nan kay la. Non m pa kwè, m pa kwè yon bagay konsa, m pa kwè. Fò m chèche gen kontwòl Félix. M pa kwè, bon, se nan ki pwen la. M pa santi m byen ditou, m pa santi m byen. Paske li fè m fè fòs, li fè m fè fòs, li fè m fè anpil efò. Bon ok, m konn sa m pral fè, ou wè la? Ou wè sa, m pap menm rete pale anpil, bon fò m tcheke kote misye ye. Bon m pa di w al fè zen men, Non men paske bagay la pa fè m byen ditou, paske lè w pa ka vin nan kay la ou pran moun nan, pou moun nan ta rekonesan fè sa, no, li kounya se madanm ou li bezwen pran, li vini li fè fòs sou, li fè fòs ansanm avè m. Non bagay sa pa ka rete konsa. Hein? Kiyès k ap travay a lòt? Kondisyon an ka regle non. Kondisyon an regle. Fòk ou di m konbyen kòb m ap travay ansanm avè w pou m konnen epi kou a fin fèt, men tan kòb. Èske m pa t ba w kòb? Se ou ki pa t pran kòb. Okontrè, ou wè kòb m te ba ou a, ou wè si w te pran l lè w fin kontwole l, menm ou menm ou t ap sezi wi. Paske m tèlman te wè, ou regrèt, w ap regrèt paske w pa t pran l. Ou wè, manman, ou mèt poze san w, pitit gason m. M ap travay, avè m w ap travay. Avè m w ap travay. Epi, poze, avè m w ap travay. Ou wè m gon kou n pral fè la? Ou wè, pandansetan menm wè misye ap vini. Nou m wè yon nèg ap vin la wi. M wè yon nèg ap vin la, ret la. M pral, ret la, ret la. Tann li vini. Ou wè, pou pran misye byen mwen la. Pou pran misye byen mwen la. Oh cheri m ap vini m al chanje m. Pase fò m al dèyè Félix kote l te ka ye a fò m jwenn li. Fò m jwenn misye. M ap vini cheri. Pa fè tèt cho non, m ap vini. M al chanje m, m al vini dèyè misye. Ou sis. He bebe. Vérité, al kwè li. Al di tèt ou. Ou pa kwè. Yo, mete w sou mwen menn. Mete w sou mwen menn. Anben ou k ap travay wi. Mete w sou mwen. Avè m w ap travay wi. Tann misye fin pase epi n ap bon sou misye yon fwa. Yo. Yo, pran misye. Yo, sa ki la pa di sa. Yo. Oh, yo. Fò misye. Fò misye. Fò misye. Fò sa vin menn. Gade yon tenten mesye. Yo fout mwen nan mesye. Gade yon tenten ye mesye. Pran misye nan machin nan men. Mwen ka fè lavi a ba w defi. Mare senti w sere, pa dekouraje. Pa kwè nan fanmi, pa kwè nan zanmi. Yo p ap ede w, yo pral kontan depi w echwe. Anpil se trèt yo ye, trèt makiye yo ye. Zanmi kleren yo ye, tanbou de bouda yo ye. Felis fòk ou konn lavi a, fanm ka pyeje w nan lavi a. Oh, ye, sa k genyen? Oh, Tijèn, sa k gen frè? E pa ou k te la? A, mwen k la, wè. Sa k fè w menm? On poze. Sa k regle menm? Kòman ou pran nouvèl fanmi yo? Oh, m tout anfòm menm. Sa k pase? Ou pa al fanmi jodi a menm? Monchè, m apèn antre la, m pa al vin la, epi m konpoze m la, m pa wè sa m ap fè la. Ou di m la baz, e kounya m ap ekri ak yon zanmi m la, li di m Félix isi wi. Ki Félix? Félix, nèg ti pè kolo a monchè. Mwen di. Misye, yo di misye antre isi la, men m poko konfime non men, e kounya yon zanmi m fèk ap di m sa la. Tèt chaje men, misye bon patnè m wi papa. Sa w di m la? Se bon nèg pa m. Bon, ou pa gen nimewo telefòn misye non? Non monchè, bon nèg bon, apèn l ap di m sa la. Sa e men pa gen pwoblèm non. M ap chache jwenn kontak misye pou m ka pale ak misye. W ap pataje l mwen tou menn? Enben pa gen pwoblèm. Yes. Kèt, fò m chache wè kote frè ye wi menn, bay frè nouvèl la menn. Kèt. Mwen gade Félix isit la wi. Se bon nèg pa m ye. Kèt, bon m pran lari papa. Fò m chache wè kote frè ye. Yo ye, zanmi kleren yo ye, tanbou de bouda yo ye. Félix fòk ou konn lavi a, fanm ka pyeje w nan lavi a. Pran telefòn nan nan men misye mwen. Misye m. Wè misye ap fè rèd. A ki nèg w ap fè rèd talè menm? A ki nèg w ap fè rèd talè menm? M pa fè rèd. Pral bon telefòn boule fanmi yo kounya. Nou prèske rive la wi men. Nou prèske rive la. Pral bon telefòn boule fanmi yo kounya la. Nou prèske rive la wi. Ban m lavi, ban m lavi. Nou bezwen kòb menm. M vire lòt bò a, bò lakay ou a m pa jwenn ou. Sa k genyen menm? Sa k genyen menm? Ou gon news pou mwen? Non, e pa tèlman news non, sof ke. M ba ou kounya. Depi ou pa bezwen m ba ou. Pa bon m kòl, anyen menm ditou. Ah, ou konnen, ou konnen, lè nèg al frape men ba yon ti jan, ou konnen. A yo konplike. Sa k genyen, sa k genyen? Ou konnen, m poze. Kòman fanmi yo ye, kòman tout bagay? Mwen anfòm, monchè. Ok, sa k genyen? Monchè, pa konnen m pase kote w pou m wè si m pa twò lakay ou a, men m ba ou. Non, m te soti menm. M apèn ap antre la, epi wè m t ap chat a yon ti lady la avan m antre. Kote yo tou jèn jan? Kòman bagay yo ye? Yeah, e, sa w konnen k pase? Sa l ye la? On patnè m kontre talè a, misye di m konsa Félix isit. Félix? Félix, Félix. M pa fin wè de kiyès ou vle pale non. A Félix men. Félix, Félix. Patnè men, nou konn al nan jaden ansanm a misye men. Ou konn nèg yo. Nèg yo konn toke tèt mizik gozo. Ti nonm pè kolo a. Ti nonm pè kolo a men. Sa w di m la menm? Misye baz. Depi kilè misye isit la? Ah monchè, patnè, m pa mande misye depi kilè Félix isit non baz. Men misye di m Félix isit menm. Men kounya la, m pa konn ki estrateji m pral fè la, fò m ta jwenn. Monchè, ou byen di m byen kontan menn. Bagay yo konn kòman bagay yo nan moman la, bagay yo pa bon. De jou an jou, kidnapin sou kidnapin, m byen kontan menn. M byen kontan. Pè kolo voye piti a, piti a vin sou li. Se byen, non, depi lontan w konn kòman granmoun sa yo. Se yon bon granmoun li te ye, men ou konnen. Pè kolo a bon anpil vre wi men malfektè! Monchè e pè kolo a bon nèg anpil wi, misye fè bèl efò men tout bon nèg tout bon nèg ou ka malfektè tou men se pa pase pè kolo. Monchè tout moun ap di yon sèl bagay men pè kolo malfektè. Men l bon nèg baz. Misye bon nèg men se malfektè a ou pa konn ti nonm sa ou pa konn a ki valè maji l ateri la non baz. Non misye se yon nèg ki te toujou bay bon kòm ou konn ou konnen yo toujou di ti pentad la fèt tou pent li ka eritye papa l. Li pap pa bèl antoulèka yo. Papa pa tiye m mezanmi tiye m. Ou pa konn nimewo telefòn moun lakay ou? Yo, bay nimewo telefòn pou moun lakay ou. Bay nimewo telefòn moun lakay ou. Bay nimewo telefòn, bay nimewo telefòn, bay nimewo telefòn. Nimewo telefòn. Fè sa rapid, fè sa rapid. 2 2 2 13. An mi tann non, yo konn bay li. Bay li kounya. 2 13. Ankò. 84. Pale fò non men. 84, 84, m di 84, 84, 84 32, 84 32. Yo rele fanmi yo di, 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 di fanmi yo. Yo pote kòb la, 75 000 dola. Alo? Alo? Wi, yo di pou n pote 93 000 dola. Ou gen kòb, ou gen kòb, mwen tande pale ou. Fè pa m, mesye, fè pa m souple. Fè pa m. Kisa ou di? Kisa ou di? Kisa ou di? Fò n ta eseye rejwenn misye, tcheke travay, tout bagay. Ou konnen kòman sa ye. Non, fò n sipòte nèg la, wè, nou menm nou gen, nou la lontan menm. Fò n sipòte nèg la nan tout sans. Monchè, si ap enpòtan, wi. Monchè, men, li se yon bon blan, men, bon nèg. Bon nèg papa. Monchè, men yon sèl ti pwoblèm, e sèl papa a ki malfektè anpil, men. Non, pè Kolo a, pè Kolo a san parèy. Kòmsi se yon, kòmsi l pran l pou yon metye. Vwala, wè sa m di w lan, a di, ou gen dwa yon ti yon bagay di sa w tande a de twa yon jou, kadav. Kadav. Wè sa m di w lan. Pè Kolo a nan rèd la. Antoulèka, e, monchè, monchè, m pase lakay ou, m pa jwenn yon madanm, ou te di m deyò, men bon, m oblije, m oblije mwen. Sa m di w lan, bon ti bagay. Monchè, an pa nan fò lage yo nan menm baz. Monchè, wè sa la. Bon bagay. Bagay, gen bagay. Ou ta di m gen madanm la, Non, mwen wè depi lontan m konnen w jèn nonm, ou p ap kite. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, pa gen pwoblèm, men. N ap pale. M te pase kot pè Kolo. Men, misye panse se sèl li ki ka gen pitit nan peyi etranje. Ahan. Misye ban m 50 dola pou mwen avè w. Ay. Lè m pran 50 dola, m pase chanje l pou m ka pran pa m nan, m pot pa w la ba ou. Ou te dwe di m sa anvan, kou fè sa pi. Ah. Tande monchè, m te gen bezwen. M te gen bezwen. Kòb la, m pa manke mouri. Enben ban m ti pa m nan non. Tande m manke mouri. Enben lè w fin mouri a, ou ban m ti pa m nan, konpè Zabiko, ou manke mouri. Kòb la, e pa nan ti dere m ye non. Yo di m se raketè, kòb la se yon fo 50 dola pè Kolo ban mwen. Bon, si w te menm la, e pa de kalòt ou t ap pran wi. Ou t ap pran kalòt. Sitou vizaj ou deja sanble a vizaj visye. Ah! Konpè. Ah. Se ou ti figi chèch. Se vizaj ou sanble vizaj visye, pa fout betize w avè m. Pou ap manke m dega. Yo vin ba w kòb pou nou de kounya la ou fout ranse kounya ou pa ban m. Ann bay sa vag. Ey m pa vle pou n mennen. Monchè se yon kòb misye ban m pou m touye w. E sa k fè wè la jodi a nou konnen se la pou misye vin chanje bèt. Se la pou li vin chanje bèt. Wè depi m jwenn li se mata m ap mata l jodi a. Si w wè l ap avanse sou mwen kenbe m wi. Wap di kenbe m, m pa gen fòs. Piga e may w ap ban m pou 50 dola pou manje l pou kont an non. A pa li nou pral kote la. Anben lè n rive la w ap wè. Wè! Se pran n ap tann misye. Paske n ap jwenn li la jodi a. Konpè Zabi, m pa, m depi avè m pa mesye! An! Se nou menm k ap fè travay sa a lòt bò a. Konpè Zabi.